Ayiti, bon, Ayiti m t ap fè 2 apèl, ou t ap sezi sa. Non, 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 gade m, gade m, gade m, gade m, gade m. M gen 2 nimewo nan telefòn mwen. True story bro, gen youn mwen pa tande pale de li menm. Lapolis nan eta Florid arete epi mete nan prizon Juliano Pousseau ke anpil moun presizeman rekonèt sou non sa, ki se DJ Kenay. Sitwayen sa ki fèt an 1988 te jwenn arestasyon l vandredi 26 septanm 2025 la nan eta Florid. Sepandan, motif arestasyon sa jiskaprezan ta rete enkoni. Guiliano Pousseau alyas DJ Kenay se ko-animatè emisyon De tout et de rien akote animatè kiltirèl Carel Pèdre. DJ Kenay ki souvan afiche yon stil imoris nan emisyon sa, ta sanble te nan vizè lapolis Etazini depi yon sèten tan e nan dat 26 septanm 2025 lan, lapolis nan Florida ta pral met men sou jenòm sa ki pou kounye a dèyè 4 miray ap reflechi sou sò l pral gen pou l pran atravè jijman k ap gen pou fèt nan jou k ap vini la yo. Annatandan otorite floridyèn yo poste plis detay sou arestasyon sitwayen sa, n ap raple nan yon edisyon emisyon De tout et de rien, DJ Kenay te deklare li gen kontak moun ki konn egzekite moun ann Ayiti, sa vle di moun ki konn tiye moun, yon deklarasyon petèt li te fè pou blag, men anpil moun te pran l pou kozri serye e te mete aksan sou sa. Antretan, li enpòtan pou n enfòme w ke DJ Kenay ta nan prizon Tanner Guilford Knight nan Miami-Dade, Florida. M tap montre w, gade m, m wè w nan telefòn, m tap montre w m fè misye bay sa vag. E l pa tap koute w anpil kòb. Se isit, nèg ap ba w presyon over de yon bagay ou pa fè, yon lajistis. Sa vre, se Ayiti l bon. Rele entèl, entèl, rankontre a misye, men sa w bezwen, men sa w bezwen. Te di, a m pa konn konbyen tan l ap pran non, men konnen m pral jere sa.